Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa, sa depan de lè nou pral tande Shani Kreyòl, kisa kap fèt fanatik mwen yo, kisa kap fèt fanmi m yo, kisa kap fèt zanmi m yo, manman m yo, papa m yo, frè m, sè m yo, kòman nou ye, mwen swete nou anfòm, ak Jezi nap kenbe. Timoun menm ke nou pa wèm mwen toujou di nou mwen la, mwen gade tout moun, mwen tande tout kòmantè yo, mwen gade tout kòmantè, mwen gade tout moun ki like videyo m yo, mwen wè yo, yon gran mèsi, yon gran bizou pou moun kap like videyo m yo, pou moun kap edem grandi chanèl la, pou moun ki vle fè wout la avèk Jani Kreyòl, menm ke nou pa wèm, menm ke m pa lage videyo, chanèl la still ap mache timoun yon gran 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 mèsi, yon gran bizou, yon gran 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 mèsi, m pa konn kòman pou m te ka di nou mèsi, mwen pa konn kòman pou m te ka koube m byen ba devan nou, kòman m ka apresye nou, kòman nou wè kè m, se wè m nou ta wè kè m timoun pou nou wè kijan mwen renmen nou, sitou pou fanatik Ayiti m yo, malgre yo pa gen kouran yo fè anpil emejensi pou yo gade videyo m yo lè m lage paske mwen gen anpil fanatik Ayiti. Ebyen timoun jodi a mwen pap ka rete, m pap tèlman rete long, jodi a kisa mwen pote nan kay la, jodi a mwen pote yon prank pou nou ok, jodi a mwen pote yon prank pou nou, di m sou ki moun nou panse prank sa ka ye jodi a, jodi a timoun gade m pa nan jwèt mwen menm jodi a m deside, jodi a se prank m ap fè, m deside pou m fè sa k bon an pou mwen. Ebyen timoun rete gade pou n al wè kòman prank sa pral mache. Epi si w te renmen prank lan mwen pote pou ou an tou, ou pral kòmante epi wap like videyo epi wap abòne. Ou menm ki poko abòne kisa wap tann ki fè w poko antre nan fanmi Jani Kreyòl, Jani Kreyòl gon siksè lakay li, li ta renmen pataje siksè sa ansanm avèk fanmi n yo, ebyen Envite manmi, envite papi, envite yon kouzin, yon fanmi pase sou chanèl Jani Kreyòl la epi banm yon lak epi abòne epi kòmante. Ann al avèm nou pral fè prank sa. Prank sa jodi a lap sou Bidjònn ti gason m nan. Timoun rete gade pou nou wè kòman prank lan pral fini ok ann al avèm. Ok timoun, nou gentan wè kòman prank lan pral kòmanse timoun. Timoun, lè m vin byen gade pou wè la, malèt Bidjònn deja prepare. Timoun, malèt li deja prepare. Rete branche pou nou gade kòman bagay yo ap fini. Ok? Nou rete branche. M bezwen fè nou wè pou nou viv sa k ap fèt la. Ok. M pral rele misye pou m poze misye anpil kesyon. Bidjònn! Timoun, m rele Bidjònn. Ok. M pap kite l wè kamera non. M pap kite l wè kamera. M pap kite l wè telefòn nan. M foure telefòn nan yon kote la pou l pa ka wè l. Ok. M foure telefòn nan yon kote pou l pa ka wè l. Sa vle di li tou prè m nan la wi. Men l poko antre, li poko vin sou mwen. Li anba galeri a devan, l pap tande, l ap pale a yon moun. Bidjònn! Bidjònn, m ap di w yon bagay. Ki moun ki antre w Brezil? Ou menm manman kiyès antre w? Mwen k antre w Brezil? Wi. Kòman ou fè di m konsa w ap mache nan lari nenpòt dizè, onzè nan lari, ki kote w ye? Men manman, dizè, onzè ebyen pa gen tout moun nan lari, m pa gen kote, m al zanmi m yo. Pa t kesyon, pa gen afè di m tout moun nan lari, ou pa pral ankenn kote, ou just rete nan lari a, pa di m sa. Gon pakèt ti blan m wè tout jounen la a k ap vin mande m pou ou, k ap vin pale m la a, ap vin pale m yon pakèt wonntiz, wonntiz, mwen m pa pale lang sa yo, mwen menm se lang kreyòl m pale, lè yo vin la m pa ka konprann sa y ap vin di m. Mwen m prèske rele anmwe pou timoun sa yo lè yo vin sou lakwa. Se ou menm ki fè timoun sa yo tounen yon pèsekisyon nan lakwa, tout jounen y ap vin anmègde m nan ki sa w ye avè yo? Di m. Manman, pa zanmi lekòl mwen ye, manman. Zanmi lekòl yo ye, sa vle di tout nan nwit la pou y ap vin frape vye baryè la pou y ap vin mande pou ou, zanmi lekòl yo ye. E pa yon manman, lekòl mwen ye manman, e bwete kondisyon. Ebyen cheri m jodi a la, mwen menm pa gen anyen m ap fè ansanm avè w. Jodi a se deyò m ap mete w epi w ale, al jwenn ti blan w. Anben lè w mete m deyò kote m prale? M pa bezwen konnen non, m pa bezwen konnen ki kote w prale, sa m ba w dwe m pa e jenn gason w ye. Ki moun ki A chache kote w dòmi. Anben m pa bezwen konnen si se anba pon w pral dòmi, m pa bezwen konnen kote w pral dòmi. Mete w deyò. Tande, bon kote m prale lè w mete m deyò, ki kote m prale? M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, ou prale, w ap soti wi, w ap soti. Mwen m pap soti, mwen renmen w tante mesye. Mwen, ou pap soti, mwen m di w ap soti. Dayè m gentan ranje malèt ou pou w la, men malèt ou a la, fè wout ou, ban m kay la. Mwen menm kote m prale. Paske w kòmanse twòp pou mwen. Ah, moun pa t bezwen antre pitit nan peyi etranje. Apa lè w antre timoun nan peyi etranje, depi se yon frèt li tounen pou ou. Ti gason sa tounen yon frèt pou mwen nan kay la mezanmi. Lè w mete m deyò, ki kote m prale manman? W ap soti! Mwen men malèt ou mwen menm. Men malèt ou m pap ka sipòte w anndan vye kay la. M pap ka sipòte w, men malèt ou. Men malèt ou mwen m pap ka sipòte w. E pou w ale! Se pou w ale! Manman met malèt mwen deyò, ki kote m prale? Wi, e pou w ale! Ale, se pou w ale! M pa bezwen konnen. Ki kote m pral bon? M pa bezwen konnen e pou w ale si se anba pon w pral dòmi, si se kaz zanmi w yo, kaz ti blan yo pral dòmi, m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen e pou w ale! Ah manman, bon lè met malèt la deyò bon lekòl pral ouvè bon m pral tounen lekòl. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen afè lekòl sa w ap vin di m nan, nan ki pawòl lekòl m te ansanm avè w, m pa nan pawòl lekòl ansanm avè w, paske ou kòmanse twòp pou mwen, lè m t ap antre w la ou te tou piti, depi lè m fin antre w isi a la ou twòp pou mwen, ou twòp pou mwen, m pa kapab ankò, m pa kapab, ale. Ay manman 10 zè di swa, a pa deyò m te chita avèk nèg yo deyò. M pa bezwen konnen non, m pa bezwen konnen, depi m wè m wè w ap fè chodyè w la la, etenn fou a pou mwen, al fè wout ou, ale. Bon ki kote lè w di m prale a di ki kote m prale? Non, ou prale wi, ou prale wi, swa m di w soti, ou pa fè m fè kòlè non, m di w soti. Ki kot bon, ki kot gen machin pou m ale sa? M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m ap fè w kado 50 reyal, peye machin ale, m pa bezwen konnen ki kote w pral rete. Ale! M pa ka sipòte w la. Antouka, e ou k tante m isi, e ou k tante m isi, men m pap soti mwen menm. Ou prale wi m di w, ou prale wi, si w pa ale m ap pran malèt ou a m ap voye l deyò wi, ale wi. Ki kote m gen pou m ale? Non men malèt mwen deyò la boo. Ale, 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 se pou ale, se pou ale, ale m di w. Ki kote m prale? Ale, ale, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. Makomè, m di, m wè, m rele Bidjone, di Bidjone ale, Bidjone pa vle ale. Mwen bagay sa m pa ladann non. Kòm se ou menm ki toujou ap pale avèm isi a la, m pa ladann. Bon ki moun gen isi nan Brezil mezanmi? Non se pou l ale, se pou l ale, se pou l ale, e pou l ale, se pou Bidjone ale, Bidjone twòp pou mwen, e pou l ale. Lè nèg yo vin mande mwen la. Poukisa mete l deyò konsa? Lè nèg yo mete l deyò, Bidjone pa vle mache sou lòd mwen, ou pa wè ou menm ak kilè Bidjone ap antre la? Lè nèg yo vin dèyè m la, lè nèg yo vin dèyè m la. Bidjone met malèt la la pou l prale. Non, e pou Bidjone prale makomè. Non, Bidjone, e pou l nan lari a pou l al dòmi, e pou l ale. E pou l ale, m ap vide dlo nan chodyè la. Depi w wè l pa vle ale, m ap vide dlo nan manchè a. Epi Bidjone ale aswè a la, li p ap dòmi anndan. Ban m kle kay la, ban m kle chanm ou an. Ban m kle chanm ou an, ban m kle chanm nan, ban mwen, ban mwen. M pa asepte Bidjone ankò. Se pou l ale, e pou l ale makomè. Bidjone pa respekte m, li pa respekte w nan kay la. Li fè nou sa nou vle. Byen ta. Ba nou dènye chans. Mwen pral gen 4 an Brezil la, m pa janm mache nan nwit. Bidjone tout nwit l ap mache. M pa konn sa l ap mache chache. A pa avèk ti zanmi m yo m te deyò ayè swa? Ou pa prale? Ki bò m prale? Ou pa prale? Ki moun gen isi nan Brezil la? Ou pa prale? Ki moun gen isi la? Al pran kle chanm nan ban mwen. Al pran kle chanm nan ban mwen. Bon, ou te gentan ban m yon chanm kounya w ap mande m kle chanm. Al pran kle a, al pran kle a, al pran kle a ban mwen. Ale. Ki kote sa m Ale! Aben, mete ajenou pou m bat ou, ou pa bat mwen? Alò sèl pitit gason nan gen isi la. M pa gen pitit gason, m pa gen pitit gason. Ou chwazi mete l deyò. Mwen pa gen pitit gason, m gen pitit gason lè pitit gason konprann manman l, lè sa m konnen m gen pitit gason. M pa gen pitit gason. Ok, m pa gen pitit gason. Ok, lè moun Ayiti yo mande w, lè moun Ayiti rele yo mande w kote m. Sa m bay moun Ayiti regle m mwen, sa m bay moun Ayiti regle m mwen. Sa m bay moun Ayiti regle m mwen. Antouka mwen menm m pap soti mwen menm. Si m soti la fò m tann, fò m tann. Ah ou pa prale? Ou pa prale? Ki kote m prale? E e e e pou Bidjone ale. Se pou Bidjone ale. E pou Bidjone ale makomè. Yè swa nèg yo vin dèyè m la, nèg deyò m al achte yon bagay, m al achte yon bagay nèg yo deyò, nèg yo m te mennen nèg yo al achte yon bagay deyò a sou katon an. Kounya w di m pou m soti bagay wi chak jou wè e zanmi lekòl mwen. Ou prale wi, si w wè sa ou prale. Ou di ti, ki ti bèl konn ap vin mande mwen la apre de ti mesye m konn al jwe foutbòl avè yo a. Wè m ap antre nan chanm nan la, m ap antre nan chanm nan la, depi w wè Bidjone pa ale la, m ap antre nan chanm nan la, m ap vin met bagay li yo deyò. M pa prale non mwen menm. M pran, m pran, m pran. Men l ap kriye, men l ap kriye timoun m pran. M pran, m pran nan prank lan. M pa t di nou m t ap pran, m pran nan prank lan. M pran, men l ap kriye deyò a, ok. Mwen m konnen mwen menm jodi semèn isi se prank m ap fè sou chanèl la timoun. Gade, m ap fè prank sou li nèt. M pran, l ap kriye deyò a. L ap kriye deyò a timoun. M pran, m pran telefòn nan san l pa konnen. Kounye a m pral rele l la. M pral rele l. Bidjone! Bidjone wi! Jodi a m prank ou tande salopri. Jodi a m prank ou. Jodi a m prank ou. Kote kamera ou prank mwen? Jodi a m prank ou. Men kamera m tande, ou wè li? Men kamera m tande. Jodi a m prank ou. M prank li tande timoun. Jodi a m prank mafya. Si w te renmen ti prank sa cheri. Kounye a w fè tout blan vin kanpe sou 2 a. Yes! Jodi a m prank li timoun. Si w te renmen ti prank sa pale avèk moun yo non. Team kiyès? Hey guys, sa k ap fèt? So, nou wè bagay la deja. Bon, li prank mwen, m pa menm konnen menm, m pa menm konn bagay konsa menm. E rete m rete li rele m, li di m mete m deyò. On pakèt blan te gentan sou deran la, fèzè yo ye. Mezanmi, ban m di nou pa bliye abòne avèk chanèl Jani Kreyòl la, epi pataje, kòmante, epi bon, m p ap di anyen ankò non. Tchaww si te renmen ti prank lan epi pataje. Tchaww n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Sa byen fèt wi Adi.